Bonjou, bonswa, yes. Se Lafwa Tech ki antre lakay ou la. Ok zanmi m, jodi a nou pral fè yon ti travay ansanm. Nou pral fè yon ti travay ansanm, kidonk la nou yon tèks devan nou la. E nou pral fè yon ti aranjman ladann la ansanm. Nou pral aranje l la ansanm. Ok, sa nou mete l kòm yon biwografi. Nou mete l kòm yon biwografi. Nou pral aranje l, nou pral bay size, nou pral chanje stil ekriti an, epi nou pral mete tit lan an gra, nou pral mete yon trè anba tit lan. Nou pral santre l. Se konsa zanmi m nou pral fè ti aranjman sa ansanm pou tout moun kapab konprann. Ok, premye bagay kisa m ap fè? M ap fè premye bagay mwen dwe fè, mwen dwe aranje biwografi an. Mwen dwe mete kisè a devan la, epi mwen fè enter. Mwen fè enter. Wè la? Mwen mete kisè a, pa egzanp la, ban m tounen. Mwen mete kisè a devan biyografi an, ti ba, mwen mete l devan biyografi an, epi mwen peze enter nan klavye a. Lè sa m desann tèks lan, men m desann tèks lan. Ok, pou biyografi an, m ap mete biyografi an li menm, m ap mete l a 14. M ap mete size lan, gwosè a 14. Kisa m ap fè? M ap seleksyone l. Mwen seleksyone biyografi an. Apre sa, mwen prale nan pati size lan. M ap fè yon klik. Epi, m ap chwazi 14 lan. Oubyen m ka mete l a 18. Kèlkeswa gwosè m vle a, m ka mete l. Ok, ban m mete l a 20. Mwen mete l a 20. Apre, kisa m ap fè? M ap santre l. Pou m santre l, nou konnen deja e la pou m al santre l, oubyen m ale sou klavye a, m fè kontwòl plis E. Lè sa m santre l. Ok, m ale la. La, mwen santre l. Ok, kisa yo di m ap fè ankò? Yo di m ap mete l an gra. Ok, m ale nan ti B sa, epi m fè yon klik, lè sa l ap an gra. Oubyen m ale sou klavye a, m fè kontwòl plis B. Lè sa, li menm l ap an gra. Ann ale la. Ok. Kisa ankò m ap fè? M ap mete yon trè anba l. M ap soulinye l. Kisa m ap fè? M ale nan ti U sa. Epi mwen peze, m pa al nan ti flèch desann, ti flèch sa non. Mwen ale nan U an, epi m peze pou trè a parèt. Oubyen m te ka ale sou klavye a, m fè kontwòl plis U. Ok, nou wè la, biyografi a kòmanse chanje. M di, ah, ban m chanje stil ekriti an, mwen ale nan kalibre a la. M chwazi stil ke mwen menm mwen vle a, ok. Si m di e sa, ok, m chwazi sa. Èske nou wè nan sèl sa valè travay m gentan fè nan sèl sa? Èske nou wè? Ok. Kounye a la, m di ekriti yo twò kole, m di sa yo twò kole la, fò m fè yon ti aranjman ladan l. Èske nou la? Fò n fè yon ti aranjman ladan l. Pou m fè ti aranjman an, kisa m ap fè? M prale chache tout kote ki gen pwen yo la. M ba nou ti zoom. M ap chache tout kote ki gen pwen yo la, epi tou m ap fè yon enter. Èske nou la? Tout kote ki gen pwen, m ap fè enter. Ok, la, ban m pran la. M fè enter. Ban m met pwen an la. Ok, m fè enter. M ap chache ankò, e m di la, m fè enter. Ok, m kite l konsa. Wè, m kite l konsa. Ok. Nou wè la, gon ti figi la. Èske nou konprann? Kounye a sa m pral fè, m pral, m di la 11 la, m ap mete l pi gwo. M ap mete l pi gwo. Kisa? M seleksyone l. Epi tou m al mete l a 14. M bay size lan a 14 oubyen a 12. Sa depan de ou menm. Èske w la? Wè? Èske nou wè sa k fèt la? M gen dwa di l twò gwo, m ap mete l a 12. Wè? M gen dwa di m pa renmen stil ekriti an, m ap mete l Times Roman. Wè? Nòmal. Èske nou konprann sa k fèt la? Se trè fasil. M gen dwa di, a, sa yo, yo pa egal. Si m di yo pa egal, kisa m ap jistifye l? M seleksyone l. Epi tou, swa m fè kontwòl J, Oubyen m ale la, m jistifye l, m fè tout egal. Èske nou konprann sa k ap fèt la? Kidonk, se konsa. Ou wè jan m gentan byen ranje ti biwografi m la, se konsa zanmi m, se pa anyen ki difisil, se met bon sans ou sou ou epitou pou kapab travay. Oke zanmi m, met bon sans ou sou ou, tout sa ou wè m montre w lan la, se bon sans ou pou mete sou ou epitou pou travay, pou wè kòman ke ou menm ou kapab konbat avèk Word la. Oke zanmi m, se konsa, se te zanmi w Lafwa Tech.